non pou l fèt. Paske Ayiti se manman w, li se manman m. Ayiti cheri. Au revoir et à bientôt. Bonjour et bonsoir chers compatriotes, sa depan ou menm nan ki lè wap gade videyo sa. Donk nan videyo sa nou pote pou ou kelke fòmil e metòd kòman nou kapab genyen yon nouvèl Ayiti. Ke nou toujou ap reve, pèp ayisyen nou toujou ap reve. Men li posib. E pou nou kòmanse nap di konsa ke premyèman, peyi Dayiti Li pa yon gwo peyi, territorialement parlant. Se yon ti pla men li ye. Se yon ti pla men peyi Dayiti ye. E lè n ap gade peyi Dayiti, konparativman a yon seri de lòt gwo peyi ki ka fè nenpòt 50 fwa Ayiti, peyi yo ap byen fonksyone. Enben, gen yon bagay ki pa ale byen. Si pou yon ti kal tè konsa, pa ka byen mache, enben gen yon pwoblèm de gouvènans. Enben, pwoblèm gouvènans ayisyen, jodi a nou pral pale sou yon bòn gouvènans. Nou pral pase metòd e fòmil kòman Ayiti li menm li kapab mache. Premyèman, nou kapab dekouvri ke Ayiti, pwoblèm peyi Dayiti, pou nou kòmanse nan egzekitif la, n ap di la gen yon gwo tonton pwoblèm. Se ke lè nou ap analize pou nou wè nan peyi Dayiti, kèlkeswa prezidan ki monte, li toujou domine sa k rele lajistis. Sa a se yon gwo tonton andikap li ye pou peyi Dayiti. Laprezidans la, egzekitif la, li pa genyen pou l gen kontwòl lajistis. Okontrè, se lajistis ki dwe gen kontwòl egzekitif la. Kòman w ta vle gen yon prezidan, prezidan an li menm li chwazi premye minis li, ebyen, premye minis lan li menm li chwazi tout lòt minis yo. Sa se sa yo ba nou. E poutan se pa sèlman premye minis lan ki chwazi tout lòt minis yo, se nèg yo k chita ansanm sou tab, e prezidan, e premye minis, yo di an nou chwazi entèl pou minis tèl bagay, an nou chwazi entèl pou minis tèl bagay. La a ankò nou pa tèlman gen pwoblèm avè li. Men kote danje a chita se ke Abityèlman, w ap wè, gen yon bagay ki rele w minis jistis ann Ayiti. Sa a, li se yon gwo tonton erè li ye pou peyi Dayiti. An nou fini avèk sa. An nou di ke nan nouvèl Ayiti nou bezwen an, si nou vle fonksyone, si nou vle fonksyone reyèlman avèk yon peyi ki genyen sa k rele yon jistis endepandan, n ap elimine sa k rele minis jistis nan peyi Dayiti. M pral eksplike w poukisa. Lè w pran minis jistis, ki se yon moun ki chwazi pa premye minis ansanm avèk gouvènman, nèg yo toujou chwazi yon moun ki bon zanmi yo pou yo bay minis jistis oubyen yon moun yo kapab enfliyanse sou li pou yo bay minis jistis. A la minit ke se nèg sa yo, se egzekitif ki chwazi minis jistis, ebyen minis jistis la ap genyen pou devwa pwoteje egzekitif la. Nan kèlkeswa fwod, nan kèlkeswa koripsyon egzekitif la ta rantre, minis jistis la ap gen pou l pwoteje egzekitif la. Paske nou konn kòman peyi Dayiti fonksyone. Si w pa pwoteje l, si w pa kouvri pou li, ebyen plas ou pa la, e ou ka menm mouri tou. Ebyen pou tout bagay sa yo pa kontinye, men sa nou menm n ap pwopoze. Nou p ap sèvi avèk minis jistis ankò. N ap retire sa. N ap fè de manyè aske pou lajistis la li menm li endepandan, pou l otonòm, pou l mèt tèt li. Olye ke se prezidan an ki gen kontwòl lajistis, men se lajistis kounye a ki pral gen kontwòl prezidans lan, egzekitif la. Lè n ap pale de egzekitif, nou pran premye minis yo tou. Nou pran tout minis yo, epi nou pran e prezidan tou. Donk, lajistis la, li dwe otonòm, li dwe endepandan pou l kapab fè travay li li menm. Lajistis la, bon, sa se yo menm ki konnen, paske yo etidye pou sa, yo fòme pou sa, se yo menm ki konnen kòman yo pral regwoupe yo. Men l ta mye aske lajistis ayisyèn gen omwen on enstans siperyè ki reyini a 7 moun. E apre 7 moun sa a, ta sipoze gen yon lòt moun alatèt 7 moun sa a. De dènye enstans sa yo ta sipoze pran tout dènye desizyon ki genyen, tout dènye gwo desizyon ki genyen lan domèn jistis. E menm lajistis sa tou, l ap genyen pou li fonksyone ansanm avèk sa k rele lapolis. Donk, lapolis, nou konnen l deja, se oksilyè lajistis. Donk, depatman dcpj ap genyen pou devwa li menm resevwa yon manda de la part de la justice, yon manda de fonksyonman k ap di ou menm dcpj, gade, ou genyen pou misyon fè envestigasyon sou tout tranzaksyon teritoryal nasyonal. Ou dwe fè sa k rele envestigasyon sou tout fonksyonman, sou tout bagay ou panse ki pa nòmal. Resèt fiskal, tout sa yo, w ap genyen pou envestige sou yo. W ap genyen pou envestige tou sou moun k ap fè vyolans sou moun, w ap genyen pou envestige tou sou moun k ap pwofite lè minè, w ap genyen pou envestige sou tout moun, tout bagay ou konnen k pa bon. Epi, kèlkeswa nenpòt sa w jwenn, ou menm, arete yo, mennen ban mwen. Donk, depatman sa a, li dwe anndan Polis Nasyonal, nan dcpj, li ta dwe on inite polis sivil. Men moun sa yo, fò yo pa ta jwe, paske y ap mennen envestigasyon, e moun sa yo ta sipoze byen touche pou yo pa kapab enfliyanse yo. Yo ta dwe byen touche pou yo pa enfliyanse yo. Donk, la, nou vin genyen sa k rele yon jistis ki endepandan, paske lajistis la, li vin koupe branch sa k rele minis de jistis la. Paske minis jistis la, li menm, li gen rapò avèk prezidan, donk sa pa egziste ankò. De dènye enstans nou genyen lan jistis la, li gen sèlman rapò avèk lapolis nasyonal, ki se dcpj ki tèt la, epi y ap byen fonksyone. Kèlkeswa nenpòt tranzaksyon ki gen fwod ladan l, polis nasyonal, pati sivil la, dcpj ap gen pou l envestige rapò epi pote l bay lajistis. Menm lòske se ta on moun lan egzekitif la ki gen fwod, lajistis ap genyen otorite l, l ap genyen tout libète l san entimidasyon pou l rele moun sa a, pou l tande moun sa a. Menm lè se ta prezidan, menm lè se ta minis, oubyen menm lè se aprè manda yo kèlkonk. Si nou pa gen yon Ayiti konsa, m garanti nou, sa k rele lajistis ann Ayiti a, l ap toujou domine pa egzekitif. Donk, si nou pa koupe branch sa ki rele minis jistis ki bay rapò antre lajistis e prezidan, donk nou p ap janm gen sa k rele yon peyi k ap fonksyone an matyè de jistis e o nivo gouvènmantal. Sa a se premye fòmil m pote pou nou, pou bon fonksyonman peyi Dayiti. Lòt bagay toujou mwen wè ki yon pwoblèm, se ke Leta gaspiye twòp kòb. Leta gaspiye twòp kòb pa mwa pou ane. An nou redui nan tout kòb sa yo. Leta peye twòp moun e nou pa jwenn rezilta. Nou pa jwenn rezilta. Lè w ap gade pou wè konbyen depite nou genyen, konbyen senatè nou genyen, konbyen majistra nou genyen, konbyen azèk, kazèk nou genyen, konbyen direktè jeneral nou genyen. Nou gen anpil! Bon, an nou chita sèlman sou nonb de senatè ki genyen nan peyi Dayiti e nonb de depite ki genyen nan peyi Dayiti. Nou di n ap peye tout moun sa yo. An nou wè si nou te ka redui e nonb de moun sa yo. An nou di, olye pou tout senatè sa yo, pou tout depite sa yo, an nou wè pou nou, an nou wè kòman nou ka fè li. Premyèman, n ap kòmanse nan chak gran vil ki genyen nan peyi Dayiti. Nou genyen 10 gran vil, 10 depatman. An nou di, n ap kreye 10 gouvènè. N ap voye, n ap nome on gouvènè pa depatman. Ayiti ap gouvène an gouvènè, pou chak depatman yo. E ke chak gouvènè sa yo, yo menm, y ap genyen pou devwa nouri lakay yo. Y ap genyen pou yo pran swen lakay yo, pwòpte depatman Nò, gouvènè depatman Nò a, l ap genyen pou l pwòpte le Nò, l ap genyen pou li resevwa resèt fiskal yo, l ap genyen pou li fè tout sa, l ap genyen pou l fè wout, l ap genyen pou l fè lopital, l ap gen pou l fè tout sa depatman Nò a bezwen an. Gouvènè sa a, sa se travay li. E menm gouvènè sa tou, l ap genyen pou li, l ap genyen pou li fè pwomosyon pou l kapab resevwa envestisè dans le Nord. L ap genyen pou l fè pwomosyon, kèlkeswa envestisè lokal oubyen envestisè entènasyonal. Donk chak gouvènè ap genyen pou l fè, sa se devwa yo. Wè, sa se devwa yo. Lè sa t ap vin gen yon polemik antre gouvènè e gouvènè pou yo konnen ki depatman k ap pi bèl, ki depatman k ap pi byen mache, k ap pi byen devlope, e ki depatman k ap resevwa plis moun k ap vin envesti, ki depatman ki ap pi byen fonksyone, k ap pi byen fonksyone. Ki depatman ki gen plis lekòl leta, ki depatman ki bay plis priyorite a moun ki p ap travay, a moun ki bezwen swen lasante. Donk lè sa l t ap yon challenge antre lè gouvènè, 10 gouvènè nou genyen yo. Ou wè? Donk, menm gouvènè sa yo, y ap genyen pou yo retire yon pati nan resèt fiskal yo, nan sa yo rantre nan taks yo, pou ale nan fon nasyonal, resèt nasyonal. Sa se pou peyi a antyè li ye, resèt nasyonal. Donk, la, sa se deja yon bon avans li t ap ye. Epi, kisa nou t ap fè? Nou t ap di ke chak depatman tou ap genyen 2 senatè, ap genyen sèlman 2 depite. Omwen nou te kapab di konsa, n ap genyen 2 senatè pa depatman e chak awondisman, e chak awondisman, ou konprann, e chak awondisman te ka genyen yon depite. Men nou konnen e lan depatman li genyen 2 senatè. Sa vle di te ka genyen, te ka vin genyen plis depite ke senatè. Ou konprann? Men pa t ap gen tout depite sa yo. Paske kounye a la pa t ap genyen depite pa komin ankò. Se pa awondisman. Donk nan yon komin, nan yon depatman, konbyen awondisman k genyen? Le pli souvan ou gen dwa jwenn, ou gen dwa jwenn 3 awondisman, 4 awondisman. Donk si gen 4 awondisman, 3 awondisman, t ap genyen 3 depite oubyen 4 depite pa depatman. Epi senatè a li menm nou konnen se 2 senatè pa depatman. Epi 2 senatè sa yo, ansanm avèk 3 depite sa oubyen 4 depite sa, pou awondisman t ap gen pou yo travay de konsè ansanm avèk gouvènè a. Ou wè sa m di w la? Donk afè bagay delege depatmantal pou y ap peye pil lajan sa yo, koupe m sa sèk, nou pa t ap bezwen peye moun sa yo. Donk moun yo rele majistra, li te gen, li t ap egziste sou non gouvènè kounye a. Li t ap egziste sou non gouvènè. Yo t ap al nan eleksyon pou yo chwazi l gouvènè. Ou wè sa m di w la non? Sa vle di nou gentan imajine non konbyen moun Ayiti t ap gen pou l peye. Kòb la t ap vrèman redui. Epi senatè yo, depite yo, nou t ap genyen an, yo pa t ap bezwen, Leta santral la pa t ap bezwen anfème kay pou chak grenn senatè, pou chak grenn depite ki sòti an pwovens, pou yo anfème kay lan vil Pòtoprens pou yo. Yon pakèt lajan. Ou wè sa m di w la non? Tout senatè, tout depite t ap rete lan depatman yo. Yo t ap sèlman reyini lan kapital la lè gen yon sa k rele yon seyans, kòman yo rele li, an jeneral. Ou wè sa m di w la non? Lè gen yon asanble, yon asanble nasyonal kèlkonk, lè yo gen yon desizyon pou yo pran, lè yo gen randevou. Lè yo gen randevou, yo vin nan kapital la, yo vini ansanm. E lè sa a, gouvènman an, santral la li menm, l ap gen yon kote pou l resevwa yo tout nan yon sèl kay. Nan yon sèl kay. Se vre, yo chak ka lan chanm pa yo, men nan yon sèl kay. Depi asanble jeneral la fini, travay pa yo a fini, si e 8 jou y ap gen pou yo fè lan kapital la, fè 8 jou. Si e 15 jou yo vini pou yo fè, fè 15 jou, sa y ap regle a, regle li, vote lwa oubyen kèlkonk. Apre sa, chak moun retounen nan depatman, al kontinye fè travay ou, al kontinye fè pwomosyon pou peyi ou, al kontinye vizite peyizan yo. Se pa chita dèyè biwo sèlman. Wè, al vizite peyizan yo, al nan jaden moun yo, pale avè yo, pou n reyini avèk agwonòm yo, pou n konnen, pou n fè peyi nou mache. Wè, donk, si Ayiti pa ka rive nan yon pwen konsa, m garanti w, n ap toujou gaspiye kòb. N ap toujou gaspiye kòb. Leta ap toujou gaspiye kòb. Epi bagay ki rele direktè jeneral yo. Donk, nou menm, nou konn kòman pou nou fè li. Ou wè sa m di w la non? Direktè jeneral yo, nou kapab pase men sou bagay sa yo tou. Ap toujou egziste direktè jeneral, paske chak bwat ta sipoze gen yon moun k ap kòmande li. Men lajistis e la dcpj ap genyen kontwòl moun sa yo tou. Paske tout moun sipoze anba kontwòl lajistis. Tout moun sipoze anba kontwòl lajistis. Se pa lajistis ki dwe anba kontwòl prezidans. Men la pwoblèm nan ye a, pwoblèm peyi Dayiti. A vle di nou kapab gen yon bòn gouvènans nan peyi Dayiti. Si vrèman nou aplike bagay yo trè senp avèk senplisite. Bagay yo byen senp. Men nou kite moun yo ka fè yon pakèt dèyè tou ansanm avè nou. Hein, nèg leta yo, y ap fè yon pakèt dèyè tou ansanm avè nou. Konn poukisa fè bann dèyè tou sa yo? Pou yo ka pèdi nou wi. Pou nou ka egare, pou yo ka pèdi nou. Bagay ki trè senp, yo konplike li. E pa rezilta nou bezwen? Ebyen, an nou pran pwopozisyon sa yo, an nou egzekite yo. Paske peyi Dayiti rive nan yon moman kote li bezwen e bay pitit li manje. Li bezwen kenbe timoun yo, pitit li lakay li, pitit li yo ke l fòme, ki avèk tout bon sèvo yo, rete lakay ou pou sèvi lakay ou. Ou pa bezwen fòk se Sendomeng pou ale. Ou pa bezwen fòk se Chili pou ale, ou pa bezwen fòk se Etazini pou ale. Ou pa bezwen fòk se kèlkeswa nenpòt peyi a pou ale. Objektif la pa dwe pati. M sonje Chandèl e te fè yon mizik, ansyen pwofesè mwen, Sègo, li di konsa, yon sèl espwa se vwayaje. Yo jete sa, yo jete sa ki pou yo, y ap ranmase sa ki pa pou yo, donk yon sèl espwa yo se vwayaje. Li pa dwe konsa pou toutan. Omwen nou dwe rale yon souf. Paske nou se moun. Nou ka panse menm jan blan panse a, nou ka panse tou. Men fòk nou mete enterè komen an premye, fòk nou pa mete enterè pèsonèl la. Donk tout sa a, se lakonsyans. Si nou pa ka rive nan yon moman pou nou pran konsyans, pou nou wè ke nou se moun menm jan tankou blan, blan ap fonksyone peyi l nòmal. Pa nou an ka fonksyone tou. An nou bay peyi a yon chans. An nou pa wè tèt nou sèlman. Malgre sa nou pa pran konsyans pou nou wè tout bann gouvènman k pase yo, pou nou wè Papa Dòk, pou nou wè Janklod, hein, pou nou wè tout lòt nèg ki pase defakto yo, yo pa regle anyen e kounye a kote yo? Yo pa la ankò. Menm lè yo te gentan pran dè milyon, kounye a la kisa k genyen? Yo pa la ankò yo mouri, men kisa yo kite pou peyi a? Donk peyi a li sipoze devlope e peyi a ka devlope. Men nou gen yon gran refòm pou nou fè, se refòm sa a m pale nou an la. Lajistis la, li dwe otonòm. E pou lajistis la otonòm, li sipoze pa anba kontwòl sa k rele egzekitif la. E toutotan ke nou kite se Egzekitif la k ap chwazi minis jistis, n ap toujou pran nan katchouboumbe sa a. Paske minis jistis la, li menm, l ap genyen pou li ouvri on sòt de baryè antre lajistis e egzekitif. L ap gen pou l soumèt toujou a egzekitif, paske sa k pase? Nèg la vle jere djòb li. Pou nèg la jere djòb li, li prè pou li di à vos ordres, son excellence. À vos ordres, son excellence. Ou pa wè te gen yon minis jistis ki t ap fè lapli e lebotan sou Jovenel. T ap fè lapli e lebotan. Aprè sa, lè yo revoke l, lè sa a, misye di li regrèt li te minis jistis, li regrèt tèl bagay. Konsyans li ap repwoche l. Donk ap toujou gen bagay sa yo. Ap toujou gen bagay sa yo. W ap wè. Men kòman Ayiti ye. Ou te mèt wè moun nan li vrèman se yon moun ki serye nan jistis la, a la minit ke li jwenn opòtinite pou l se minis jistis, donk w ap wè li p ap fonksyone avèk tout seryezite l ankò. Paske lè sa li vin pa mèt tèt li ankò, li vin depan de prezidan, paske se prezidan k ap kòmande lajistis. Li pa dwe konsa. Moun sa a pa dwe gen okenn rapò, lajistis pa dwe gen okenn rapò avèk prezidan. Prezidan, w ap fonksyone, se yon pouvwa egzekitif ou ye. Men, pouvwa jidisyè a, li menm li otonòm, li endepandan, li pa gen anyen a wè avè w. Okontrè, li sou tèt egzekitif. Donk, peyi Dayiti, tout bagay sa yo alanvè. Yo alanvè. Donk, jodi a, se nan videyo sa, sa se sa mwen te pote pou nou. Donk, m swete ke nou menm nou pote sijesyon pa nou, nou pote konsèy pa nou, nou pote agiman pa nou, paske nou bezwen respire. Nou pa ka fè tout tan nou n ap respire, nou pa ka fè tout tan nou konsa. Nou sanble moun ki pa janm kòmsi dòmi, lespri nou toumante nou. N ap kouri kite peyi nou, nou pral tout kote, e poutan nou pa ka manje nan peyi nou, pa gen travay, pa gen ensekirite, tout bagay. Bon, peyi a pa ka fè tout tan konsa. An nou rezoud sa nou dwe rezoud lakay nou, poutèt pou demen, pou pitit nou ka respire e pou pitit pitit nou ka respire. M swete ke ou te kontan e entèvansyon an, donk ou menm e pote pa w, pote e pataje videyo a avèk lòt moun pou lòt moun ka tande epi ka kapab bay opinyon tou e sijesyon tou. Konsa, mwen kwè ke n ap rive nan sa k rele nouvèl Ayiti ke nou bezwen n ap chèche a. Paske li posib. E se avè nou pou l fèt. Paske Ayiti se manman w, li se manman m. Ayiti cheri. Au revoir et à bientôt.